Bonswa, bonswa, bonswa mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Mwen salye nou yon lòt fwa ankò. Pou moun ki pa konn non an, non pa nou se Tabitha François. Nou di yon gran mèsi a tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl la, ki se Jean Carline Taby. Nou di yon gran mèsi. Nou renmen w, ou nan kè nou. E nou di mèsi a tout moun ki gen pou abòne ansanm avèk nou, tout zanmi nou. Nou ap travay di pou ou, pou nou pote bon travay pou ou zanmi m, ou pap regrèt si w abòne. Nou vin ekskize nou paske nou pa lage epizòd 13 la jodi a, gen yon enkonvenyan. E sak fè nou pa lage li, men nou espere ke demen si Dye ve, tout bagay ap nan plas yo pou nou kapab lage l. Nou vin eskize nou, chak grenn zanmi m ki tap tann epizòd la, nou vin eskize nou. E nou di mèsi, mèsi, mèsi a tout moun ki ba nou sipò nou, tout moun ki like, tout moun ki pataje, moun ki abòne, moun ki fè kòmantè yo, yon gran mèsi. San nou menm chanèl la pap janm ka avanse. Se avèk nou menm pou m avanse. E m di mèsi, mèsi, mèsi pou konpreyansyon nou. M panse ke nou ap konprann mwen. Se sa k fè m fè videyo sa. Pou m kapab pale avèk fan mwen yo. Dakò mes amours. Nou rete ansanm avèk Bondye ki gen tout pouvwa. Ke gras Bondye kapab kouvri nou, kapab sekirize nou pandan sware a. Ke gras Bondye kapab avèk nou diran tout long vi nou. Bondye beni nou yon lòt fwa. Bòn nwi, Bondye avèk nou. Bye bye. À la prochaine.